Hello guys, pa bliye m se nèg Meksik lan. Pa bliye, dènyè jou yo la m te fè yon pòs kote m te di nou ke ki òganizasyon k ap fonksyone byen nan moman an la. Ebyen, si lè nouvèl la te bon m te fè nou konnen, ebyen lè ke li pa bon an tou, m twouve li enpòtan pou m te kab fè nou konnen n tou. Ebyen, jan m te di nan semèn pase a, jou k sot pase a la, m te di nou ke Nuevo Laredo, e se la ke anpil moun jwenn chans pou yo te antre Etazini an nan òganizasyon nou konnen k ap antre moun yo. Ebyen, nou konnen ke pa avan, depi ke moun nan vini, e si l pa t pran vaksen an, yo ba l vaksen epi yo tou kenbe li, yo mete li nan yon albège, e lè lè a rive pou l vwayaje, epi li jis monte bis lan epi y al avèk li. Ebyen nan moman an la bagay yo kapab kòmanse chanje paske gentan gen twòp ayisyen ki anvayi e m kapab di òganizasyon sa e yo vrèman pa gen kote pou yo mete kantite moun k ap rive sou yo nan moman an la. Gen moun menm se menm arive dòmi nan lari e Oh bagay la vrèman grav e m fè videyo sa se yon fason m kapab di nou ou menm si w gen pou w ale chache gen bon enfòmasyon de kote ou prale a e se vre y ap antre moun paske daprè pwoteksyon sivil e chèf pwoteksyon sivil anndan fè konnen e 70 moun Etazini ba yo aksè pou yo pran pa jou se 30 nan maten epi tou 30 nan apremidi e 10 nan aswè sa yo vle fè m konprann. Sa vle di ke yon total de 70 moun yo pran pa jou epi tou 50 le wikenn. M espere nou konprann ou menm ki gen pou ale nan Nueve Laredo e chache konn enfòmasyon si gen moun lòt bò a ou wè ki kab resevwa w e chache gen kontak li pou l kapab ba w plis detay de lòt bò a pou lè w rive ou pa al pase mizè nan lari paske bagay yo vrèman konplike nan moman an la. Ok e lòt koz ankò Reno sa menm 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 ke yo fè m konnen ke pè a li fèmen baryè li pil ayisyen yo rete deyò y ap dòmi deyò a e pousyè solèy ap bat yo deyò a e mezanmi m vle fè nou konnen Se vre lè ke nou tande yon enfòmasyon oubyen lè m lage l oubyen yon lòt moun lage l, nou tande l se pa jis pote boure e chache gen kontak moun ki dèyè a e ba nou jan pou l ba nou jan bagay la ye, jan l ye a, yon fason pou n pa ale e al fè tèt nou pase mizè lòt bò a paske m aprann ke e yè yo kidnape 3 imigran Reno sa men m pa konnen èske se Ayisyen yo ye ou pa men yo kidnape 3 imigran lòt bò a. Fòk nou pridan tou, se vre nou kapab nou konnen nan chache lavi nou gen dwa detwi lavi nou tou si nou pa pran prekosyon. Pa bliye guys m se nèg Mexique la ki te la pou sèvi w, m te fè videyo sa pou tout moun ki gen pou ale nan òganizasyon Tamaulipas la ki se Laredo e Mexique pou nou fè anpil pridans oubyen chache enfòmasyon de kote nou prale a, paske nan moman an la bagay la vrèman konplike, se 70 moun yo pran pa jou, òganizasyon sa pran pa jou, e daprè sa yo fè konprann ke gen twòp moun ki gentan anvayi yo, yo pa gen kote pou yo ki mete moun ankò. Abòne avèk paj oubyen chanèl kote wap gade videyo a pou pa pèdi. Formatos en coordinación, puesto que se abrió una parte para que ellos puedan tener un estatus migratorio legal en Estados Unidos y están llegando a la frontera para hacer el cruce. Lo que es real es de que Estados Unidos nos está recibiendo 30 personas por la mañana, 30 personas por la mediodía y 10 por la tarde, que son un total de 70 diarios más 50 el día.